tutoriel sou topografi. Se nou pral entèprete ti chema sa ansanm. E nou ka remake la, nou gen 3 stasyon. Men lekti yo. Ok. Nou gen sa, nou gen estasyon yo. Ok. Epi nou gen pwen de chanjman yo. 0.55 lan, sa se yon lekti an aryè ki fèt sur pwen A. Poukisa l se yon lekti an aryè? Otomatikman m pran pwen de referans mwen an sou tèren an. Premye sa m gen pou m fè se yon lekti an aryè, ok, sou pwen m nan, pou m ka kalkile otè estasyon m nan. Pwen 1 an se yon lekti entèmedyè, pwen 2 a se yon lekti entèmedyè. C dyèz 1 an se yon pwen de chanjman. Mwen leve estasyon m nan la, mwen deplase l, mwen vin mete l la. Ok. Pliske mwen leve estasyon m nan, m deplase l la, la mwen fè yon lekti an avan. Ok. La mwen fè yon lekti an aryè. Lekti an aryè sa m fè la, se pou m ka jwenn otè estasyon m nan. 2 a. Pou m jwenn otè estasyon 2 a, sa m fè? Mwen pran se otè premye estasyon m te genyen an. Ok. Mwen mwens li pa lekti an avan sa ki se 1.65 lan. L ap ban m dimansyon pwen an. Dimansyon pwen an kounye la m ap pran li, mwen plis li pa lekti an aryè sa pou m jwenn otè estasyon 2 a. Ensi de swit, konsa n ap fè pou tout. Ok, men kisa ke m vle nou wè? Mwen vle nou konprann kilè yon lekti entèmedyè, kilè yon lekti an aryè, kilè yon lekti an avan. Ok. Yon lekti an aryè se lè w vize aryè. Ou fè yon lekti an aryè. Yon lekti an avan se lè w vize an avan. Ok. Kilè l entèmedyè? Lè l entèmedyè, se toutotan m poko chanje estasyon, tout lekti m ap fè yo, yo entèmedyè. Otomatikman m chanje estasyon, ok. Lòt aksyon m pral poze a, se yon lekti an avan m pral fè. Dezyèm aksyon m pral poze a, se yon lekti an aryè m pral fè. Yon pwen de chanjman gen de lekti sou li. Se yon lekti an aryè, yon lekti an avan. Sa, nou pa gen dout lan sa. Se sa ki pou nou kenbe. Yon pwen de chanjman gen de lekti sou li. Yon lekti an aryè, yon lekti an avan. Ok. Pwen sa, se yon lekti an avan. Sa fè m di l se yon lekti an avan, se paske e la mwen fini relve m nan. Li se yon lekti an avan. Ok, si n ap gade la, li se yon lekti an avan. Ann desann, ann fè yon ti desann, ann fè yon ti desann nan ti tablo anba. Men tablo a, men pwen yo, men pwen yo, nou kab gade la, pwen A, ok, pwen 1, 2, pwen de chanjman, ok, sa se pwen yo. Nou prale byen rapid. Lekti fèt. Sou pwen A, nou t ap gade lan chema a, 0.55 lan se yon lekti an aryè. Mwen idantifye l pa L mwens. LI se lekti entèmedyè, L plis se lekti an avan, HI se otè estasyon nan, DP, TS se dimansyon pwen yo. Kounyela, kòman pou m jwenn otè estasyon A? Se jan m te di nou an, mwen pran se dimansyon pwen an ki te 500 an, mwen plis li pa lekti an aryè a, li ban m otè estasyon an. Kounyela, pou m jwenn dimansyon pwen 1, 2, sa m fè, mwen pran se otè estasyon an, mwen pran se otè estasyon an, mwen mwens li pa lekti entèmedyè a, epi pou l ban m otè estasyon an. Ensi de swit, konsa w ap fè pou 2 a. Kounye a, lè m rive nan pwen 2 a la, piske sa se yon pwen de chanjman, fòk mwen chanje estasyon m nan. Piske m chanje estasyon m nan, mwen pral mande pou m kalkile yon dezyèm otè estasyon. Pou m kalkile yon dezyèm otè estasyon, sa m fè, mwen pran se dimansyon pwen m te genyen an, mwen plis li pa lekti an aryè te fèt sou li a. Kounye a, pou m te jwenn dimansyon pwen sa 498.90 la, kijan m te fè jwenn li? Se premye wotè estasyon m nan, se premye wotè estasyon m nan, ok. Alo, se otè estasyon m nan mwens 2,80. Ok. Kounye la, pou m kalkile, nou nan dezyèm chanjman. Kounye a, toujou menm jan, menm pwosedi a, pou m kalkile otè estasyon sa, se dimansyon pwen sa plis lekti sa t ap ban m otè estasyon an. Kounye a, pou m jwenn dimansyon pwen an li menm, se otè estasyon an mwens lekti an avan an. Ok. Ensi de swit. Epi, pou m jwenn dènye dimansyon sa, se otè estasyon an mwens lekti an avan an, epi mwen fèmen, mwen fèmen. M retounen nan chema a. Men chema a, sa se pwen de referans mwen an. Pa bliye pou nou ka diferansye ant kilè yon lekti an avan e kilè yon lekti entèmedyè. 1 an se yon lekti entèmedyè. C dyèz 1 an se yon pwen de kanbyo. Ok. Sa se yon lekti an avan. Sa a se yon lekti an aryè. 3 a se yon lekti entèmedyè. 0.55 lan se yon lekti an aryè. Ok? M espere videyo sa pot anpil bagay pou nou, sitou moun ki nan topografi, moun ki debitan yo, t ap fèk debite nan topografi yo. E n ap vini ak pi bèl lòt videyo, sitou nan topografi. E m espere ke n ap kite yon kòmantè. E pa neglije kite kòmantè yo, n ap reponn tout kòmantè. Pataje videyo sa avèk yon zanmi w konnen ki fèk ap debite nan topografi, ki gen lakin nan nivelasyon. Epi, like paj la, abòne avè l. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.